Bonjou, mwen rele Nelson Anéis, mwen travay nan Radyo Solèy FM ak nan Ayiti Kale Je. Pou dosye nimewo 3, olye nou fè yon envestigasyon, Ayiti Kale Je deside gade kesyon eleksyon yo. Moman pou m deside a rive! Eleksyon 2005 yo demare! M ap pare pou m vote, fanm kou gason! Mezanmi moman rive pou peyi n chanje, kèlkeswa kote m ye a fò m mobilize pou m ka vote, fòk mwen al enskri. Ayiti ap fè eleksyon depi 1987, 90, 95, 2000, 2005, pou prezidan, senatè, depite, kazèk a kazèk. Èske demokrasi pran jarèt nan peyi a? Ki wòl eleksyon nan yon demokrasi? Èske eleksyon 2010 yo ap pote chanjman? Ayiti Kale Je te pale avèk anbasadè Collin Anderson, ki se direktè misyon obsèvasyon OEA. Anderson fè eksperyans nan peyi a depi 1992, li panse demokrasi a pran jarèt. Pour moi, donc, il y a une évolution qui est en train de se faire. Et enfin, j'espère justement donc que ces élections vont marquer une étape importante justement sur ce chemin sur le chemin d'évolution. Ayiti Kale Je remake, tout kote y ap fè pwomosyon pou eleksyon kòm nesesite pou rekonstriksyon peyi a. Si w pa vote, y ap vote kont ou. Vote pou plis lopital, ledikasyon, agrikilti, wout, desantralizasyon, transpò modèn, elatriye. Vote pou rèv ou ka vin je klè. Rekonstriksyon nasyonal. Si, lè m ale, pa genyen yon prezidan eli ki gen lejitimite, si pa gen palman, chanm bas, sena, si pa genyen de eleksyon pou mè yo, nou pral gen yon vid enstitisyonèl ki pral kreye mefyans e p ap kapab gen devlopman. Je pense quand même que les élections sont importantes. Si on veut prendre les décisions qu'il faut pour reconstruire Haïti, si on veut prendre les décisions qu'il faut pour reloger les sinistrés, le gouvernement devra demander aux Haïtiens de faire des sacrifices. Un gouvernement qui n'a pas derrière lui la légitimité qui donne la volonté du peuple, un gouvernement qui n'a pas la légitimité que donnent de bonnes élections ne sera pas à même de prendre de telles décisions et de demander de tels sacrifices au peuple haïtien. Sitwayèn, sitwayen, fòk vote. Tout moun nan eleksyon san eksklizyon. Tout moun ladan l tande. Toupatou nou wè afich kandida. Kisa pèp ayisyen an panse? Nou te mande moun ki nan zòn Chomèy. Pou rive Chomèy, ou bezwen travèse de rivyè epi monte nan yon wout ki pa nan bon eta. E jodi a, nou prezans nou nan biwo kazèk nevyèm seksyon Badè Grigri nan Benè pou nou kapab rankontre avèk kowòdonatè kazèk la, pou nou kapab fè yon ti fouye zo nan kalalou konsènan sa ki gen pou wè avèk kous oubyen pwosesis elektoral yo anndan peyi a. M panse ke eleksyon an se yon pa l ap ye pou peyi a, pou lòt gouvèlman k ap vin an plas la, paske kite m di w byen, gouvèlman sa l pa rete anpil tan, le 7 fevriye manda l pran fen, pral gen yon dezolasyon avèk si ta gen menm gouvèlman sa ap kontinye, pral gen pale anpil, pakèt patiti patata, pa rapò gouvèlman sa ki pral pran fen. Se nòmal pou eleksyon sa ta fèt, m panse se ta plis motivizasyon, sibilizasyon, sansibilize tout moun nan peyi a pou vrèman mete men anndan pat la, mete men nan eleksyon pou y al fè chwa moun yo vle a, pou pèmèt peyi a gen yon akò vrèman, gen yon bon palman, gen yon bon gouvèlman, gen yon bon, lè bon ONG yo k ap travay anndan peyi a tou, pou yo pote yon akò fè yon sèl, pou retire moun sa yo anba tant epi wè kisa, ki trètman k pral vini pou epidemi sa anndan peyi a ki ap touye moun, k ap anbranche moun. Eleksyon ap fèt byen lontan nan peyi a, men pa janm genyen anyen kòm chanjman. Ou menm, èske w wè avèk reyisit ekip sa ke ou menm w ap soutni an, kapab gen yon van lespwa ki va soufle sou popilasyon ayisyèn nan? M panse ke anndan politik la, yon nèg poko janm ka rete dirèkteman pou di wi, pral gon chanjman total kapital, paske politik la, li gon, tankou m te di w depi nan ekspoze talè a, politik la gon riz ladan, li mètdam. Kandida pa janm vin di l p ap pote chanjman, l tou di ni depite, ni senatè. Sitou espesyalman a prezidan, yo toujou ap fè pleyonaj, y ap fè tèl bagay, y ap pote chanjman, y ap pote chanjman. Ou menm, antanke mwen menm, bon, m pa vrèman santi m disponib pou m di wi pral gon chanjman nan lidè ki pral vini an. Sèlman, nou pral nan batay la pou nou gen yon lòt lidè, yon lòt figi, epi li menm pou degaje l kou mèt Janjak pou l pote yon lòt karaktè pou kapab di, bon, sa se pa menm bagay. Kòman w wè zafè eleksyon an nan ki pral fèt pou 28 novanm nan? Bon, e moun ki panse ke eleksyon nan peyi Dayiti kapab pote chanjman, se moun ki vle fè demagoji nan bwat leta yo. Paske pou moun k ap fè demagoji nan bwat leta, k fè sa yo vle a, ki pa respekte dwa pèp la, ki pa respekte e ke mo donè yo, donk nou santi ke pou yo menm, yo wè li bon, yo jije se enterè pa yo pou eleksyon an fèt. Men pou mwen menm, m wè ke eleksyon sa a, li p ap mennen peyi Dayiti oken kote. Paske disi 1804 a no jou, peyi Dayiti poko janm pran yon lòt ekstansyon, li poko janm pran yon lòt nivo, e prezidan pase sou prezidan, e koudeta fèt nan peyi a, nou poko janm wè yon chanjman ki pote. Mwen menm pou mwen menm, mwen pa wè se eleksyon ki vrèman solisyon pou peyi sa a. Paske se menm jan, parèyman, paske moun yo ap vote lontan. E lè w gade sa k ap pase la a, w ap gade se yon sèl gwoup moun ki ap jere, y ap kouri di vote yo, men yo poko janm di w ki chanjman k ap pote. E pou mwen menm, m pa wè se vrèman solisyon an, se eleksyon. Paske eleksyon an, se pa li menm vre k ap pote yon solisyon pou peyi sa a, eta li a. Se ta vrèman konsyans moun ki pou ta touche. Men kòman w panse travay sa kapab fèt pou arive touche konsyans moun yo? Bon, pou konsyans moun ta touche, premyèman fòk nou ta wè eta nou. E si eta nou, jan l ye a, nou pa wè sitiyasyon nou, se sèlman fè kòb foure nan pòch. Si se yon sèl moun ki wè li bezwen fè kòb, epi fanm yo menm ap soufri, timoun menm menm pa ka al lekòl, w ap gade nan peyi sa a, w ap gade pa gen lekòl, pa gen, yo di w gen lekòl, men w ap gade moun ki fè lekòl yo se ankò pou yo ka fè kòb. Pa gon solisyon nan edikasyon an vre. Edikasyon an yo pa wè sa ki egzakteman pwoblèm timoun yo. Fanm yo menm bò kote pa yo, s on lòt tèt chaje. Fanm yo vin pi soufri. Bon, tandike chak jou y ap vote. E yo toujou met fanm yo de kote, timoun de lòt kote. E lè fini peyi vin pi pòv. W ap gade, w ap wè menm moun k ap travay latè vin dekouraje paske yo konnen nan eleksyon y ap fè yon degouden pou yo foure nan pòch. Men sèlman degouden sa a, èske vrèman l ka pote yon solisyon? M p ap wè chanjman toutotan ke se menm man parèyman, se menm moun yo k ap menm fè kòb. M pa twò gen espwa. Kòman w wè zafè eleksyon an jounen jodi a? Ou tande 60 konbyen kandida, swa a la prezidan, swa a la senatè, swa a la depite, ki gen nan yon ti peyi konsa, epi yon peyi ki pa vrèman òganize vre. Enben, lè nou vin gade bagay sa yo, se pa sa k ta pou la jodi a. Man, kòm nou konnen ou veki lontan, ou pase anpil, ou viv de anpil eleksyon ki fèt nan peyi a, e anpil prezidan pase, yo ale, lòt vini, e pa gen chanjman. Ou menm, kisa w panse? Èske w panse eleksyon sa yo, se yo menm ki kapab pote chanjman nan peyi a? Eleksyon sa yo pou te kapab pote chanjman nan peyi a, se nou menm pèp la ki ta pou kapab chita ansanm, epi pou nou deside nou, pou nou brase lide nou ansanm, epi pou nou wè kiyès ke n ap voye sou plas pou ale swa ke prezidan, swa ke senatè, swa ke depite, swa ke majistra, epi nou chita ansanm, nou di konsa ke men moun ki prale, men kounye la se nou menm ki voye moun sa, e demen si moun sa pa ta fè sa nou voye l al fè a, la nou gen posiblite pou nou ta siyen yon kontra avèk li, epi si li pa fè sa nou te voye l al fè a, moun sa nou rele dan lajistis pou nou ta kapab gen yon vrèman chanjman vre. Pou konnen plis, Ayiti Ka Leje te vizite pwofesè Arsène Remy ki nan lit pwogresis depi lane 1950 yo. Eleksyon k ap fèt koulye a la, ke ki pral fèt oubyen yo di k ap fèt. Se madigra. Se yon egzanp tipik de eleksyon, de ka de demokrasi boujwaz. Demokrasi boujwaz, se Demokrasi vle di ke popilasyon an, se popilasyon an ki li menm chwazi dirijan li. Men, gen mil e mil fason pou yon popilasyon chwazi dirijan l. Men nan sosyete kapitalis la, yo te devlope yon tradisyon, yon mòd de seleksyon de dirijan pa reprezantasyon. Sètadi ke popilasyon an, a yon entèval done, gen dwa chak 3 zan, chak 4 an, sa depann, li pral chwazi dirijan yo, e di koulye a, dirijan yo sanse gon manda pou yo aji o non de popilasyon an. Seleksyon an, li bay aparans ke li lib, ke tout moun egal, men ofèt, se yon sosyete de klas, kote tout moun pa gen menm aksè a resous yo, yo pa gen menm kapasite, yo pa gen menm kantite de pouvwa, si w ka gen dwa di, dentèvansyon sou sèn politik la. Nan lane 1990, pwofesè Remy ak lòt pwogresis te panse eleksyon te yon bon chwa. Yo deside patisipe nan sa pwofesè a rele demokrasi boujwa. Nou arive prepare avèk siksè eleksyon prezidan Jean Bertrand Aristide. Lè sa a, se pou mwen menm pèsonèlman, se te yon, pou mwen se te kouwònman karyè m. Men se yon grenn bagay, c'était une erreur. Moun, à l'époque, face à la montée de l'impérialisme, te gen yon tandans pou evite e ke yo kalifye w d'ekstremis, koulye a menm yo ta di w se teworis, men à l'époque se te ekstremis. Donk, tout moun te ap eseye fè konpwomi. Yon konpwomi, fò gen de moun k ap fè konpwomi. Fò gen de, sa w rele give and take la, fò gen de, fò gen yon moun k ap bay, gen yon moun k ap pran. E, ò, nan swadizan konpwomi, se te yon grenn bò k ap bay. Yon grenn bò k ap bay. Se te fòs pwogresis yo k ap bay, paske yo vle evite kalifikatif de ekstremis, men enperyalis lan pa t bay anyen. Enperyalis lan se vale l ap vale teren. Ayiti Kale Je te mande pwofesè Remy si kalte demokrasi ak eleksyon nou genyen ann Ayiti se sèl solisyon an. Sistèm sa a enkapab. Se pa menm yon kesyon. Mesye yo gen dwa se yon bann vakabon, yo gen dwa, mesye e dam yo, yon bann vakabon, yo gen dwa de movèz fwa. Men, menm si yo te de bòn fwa, gen dwa, ou gen dwa rankontre youn ou de ki de bòn fwa. Yo pa kapab ranje l. Paske se le système. Se sistèm nan qu'il faut renverser. Fò detwi sistèm nan. Pwofesè Remy panse yon lòt kalte demokrasi t ap pi bon pou peyi a, sa yo rele demokrasi popilè oswa demokrasi reyèl. Demokrasi reyèl vle di ke la popilasyon, atravè ses organisations de base, yo kapab devlope yon kapasite de kontwòl sou reprezantan yo. Donk, se pa yon kesyon de chak katran. Jan nou wè eleksyon yo, jan y ap fèt aktyèlman, se pa sèl fason pou fè demokrasi. Ayiti Kale Je pral swiv eleksyon sa yo pou wè si yo pote chanjman epi si yo fè yon bon kontribisyon nan rekonstriksyon peyi a.